ye pitan? Mwen la, e ou menm? A, m pa two pi mal. M wè w ye. E, m prese, m prese, m prese. Tande, manman m bezwen w. Manman w ki di bezwen? Di manman w m ap vini an moun gay. E, m gon ti jan prese. M prese, tande. Li pa fè anpil tan. Non, a, m prese. Ok, tounen kote m, tounen kote m. Tounen kote m, tande pitan. Tounen kote m. Wi, m prese, epi m bezwen pale. Oh, gen moun, wi. Gen moun anndan? I gen moun. Ah, kòman gen moun nan? Toujou gen bwa pou vou. Ah, e ou menm tou, gen moun. Oh, oh, ah, m gen kaka, wi, mwen. Talè. Eh, kaka ki menm di, wi. Kounya mwen te nan twalèt. Kounya mwen te depi mwen toujou gen bwa kaka, m fè kaka mwen. Eh, mwen fè poupou tou. Eh, toi, nou ka poupou depi maten anndan. Kounya mwen te nan twalèt la. Kounya li a toujou gen bwa poupou. Oh, oh, e ou menm? Eh, i kenbe m, wi, ban m lage de bout. Talè m prèske fini, siye m ap bay siye m talè. Oh, oh, eh, ok, m. Aba, ok, m a trete, m a fè yon chache. M a voye anba nan ravin nan. Poze w. Oh, e kote sa? Bon, e chache, lè twalèt nan chache. La lage nan ravin nan. Poze. Ale a, ou ki koz sa, wi? Eh, men li, wi, men li, wi. Sa m fè avè l? Eh, pa voye anba, pa voye anba. Eh, mete, wi, gen, wi. Ah, li ranpli. M ap fè yon, wi. Sa se derespektan sa. Nèg la fin pou, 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 konnen la, li pran chache pou, pou, li vin pase nan figi m. La vin di m pou m jete. Se derespektan. M ap tann li tounen pou m jwenn fanm avèk frekan sa yo. Fanm alèkile yo, fè bagay yo trè difisil. Sa k ap pase nan lide yo? Gentan lave tout rad sa yo la. Pou m gentan soti a. Anvan papa m vini. M konnen epi vin pale nan tèt a moun lan. Oh, ki tenten sa? Papa! Ey! Men m ap lave, men m on sachè tonbe la, mwen m pa konnen ki sa y ye non. Sa w genyen? On sachè m wè ki tonbe la pandan m ap lave rad yo wi. Kote li sòti? Mwen soti anlè la, mwen vin tonbe nan rad yo. Sa ye gen la, tann, tann, tann. Mwen m pa konnen, m pa te gade non. Tann, tann. Pa avanse non. Non, papa. E timoun ou ye, pa avanse. Pa avanse. Oh! Sa ye la, papa? Kote l sòti la? Ok, pa gen pwoblèm, tande. Mèsi anpil, ake m sanble m ap pral manje pou nou. M ap pral nan mache kredi. M ap achte sitwon. M ap achte zonyon isi. M ap achte piman. M ap achte disèl. M ap achte chabon. M ap bay manje pou nou. M ap bay manje. Ake m sanble. Ansanm ak pitan m nan, i sanble. M ay nan mache. M ay nan mache. Se Bondye ki fè papa m te la. Marye, mwen renmen w, ou mèt kwè nan mwen, yon jèn jan ka pale. Ah, Zo, w ap chante? Konnen w pa konn nan ki deron w ye la. Sa gen? Se kote pre a, wi. Chache twalèt w la w sot lage a la. Se kote mesye a tonbe anba, wi. E, kote ki mesye sa? Kote ki mesye sa? Nèg malfektè a. Ah. Nan lè sa w ap pale ak m, pale ak m. E nan ravin nan m voye. Nan ravin nan, nan lakwa moun nan lè li tonbe, wi. Lakwa ki moun? Pwèvilon. Ou konnen jan nèg sa malfektè? E, nan li al chache l. Al chache l pou ou. Pa wè kote moun nan, w ap atake tout sajès, tout imajès ou bay fanm ou ye, w ap di konsa, e se pa erè ba w t ap poupou non chache kaka tonbe lakay ou vin chache kaka ba w. Se vre, Bondye fè tou li di konsa li nan mache a, l ap achte disèl, l ap achte piman, l ap achte tout bagay pou li manje kaka w la. Ah bon, depi li manje tout devan mwen sa pa pwoblèm non. Ok. Ke li manje tout afè l devan m. Si w konn bout desann ay konta mesye a voye chache pou paw la tande. Li ka tiye m ladan. Non li pa ka tiye w pa konnen nèg sa yo malfektè ye. May kote, may kote. May mete, ale ak m. Ay pran l pou mwen silvouplè. Oh mwen kwè pran l. Ale kote ay di se mawon ki te gon kaka. Non non w ap ay desann. Nan la m ap pale. W ap ale kote Previlon, w ap di se mawon zo fripon ki te gon kaka, kounye a li fin kaka nan chache a, li voye l nan ravin nan, kaka chape li tonbe lakay la. Remèt ou kaka pa ba w. E ou? Hein? E ou? Pito mwen koute l pito. Wi. Jan nèg sa malfektè. Mwen pral pran, mwen pral pran. Jan l vle, bon, bon, mwen jan l vle la pran pou. M te di w non, li pa t ka rete tann. E kenbe i te kenbe m, m pa t ka rete tann. Ou fè kòmsi ou pa konn gen kaka tou. Men ok. Fè i ba kaka a. Gade. Antre! Antre! Respè! Kèl pèsòn sa? Il s'agit de moi! Il s'agit de toi ki, Louis? Mwen menm m vini, m pa ka pale fransè. Ah? Si w ap vini, vini. Sa k ap di la, konpè Pwe? Sa, Louis, sa, Louis. Sa, Louis. Nou pa wè menm non. Enben, on est là, on se maintient docilement. On se maintient. Kèl bon van ki lanmèn isi? Ou konnen, nou byen anpil. Mwen kwè, m pa kwè janm derespekte w. Non. E ou se nèg ki pi bon moun nan katye a, ou pa konn nan koze a moun. Oh. Il y a une erreur qui passe. Quelle erreur? Se mwen ki la, frè. Se mwen ki la, frè. Ban m esplike w. Dayè ou la ke nou pa janm gen pwoblèm. Monchè, m pa konn sa k pase m. E pandan m soti, m ap vini. Kounye a la, m gon twalèt ki kenbe m. Kounye a, lè twalèt la kenbe m nan, lè m rive nan twalèt la, m jwenn lari a deja ap kaka. Alò, mwen kounye a, m fin pa jwenn espas pou m antre, pou m lage kaka ki nan m nan. M vle w konprann mwen, wi. Wi, wi. M vle w konprann mwen, wi. M pa bon pou jij a kaka. Jou ka Ou ka konprann sa m ap di w la. Kounye a la, wi, wi. Kounye a la, lè m vin rive lakay la la, nan ri la twalèt, m pa jwenn kote pou m twalèt, m te gon sachè nan pòch m, m retire sachè a, m kaka ladan. Kounye a la, ou konnen e twalèt sistematik m gen lakay la. M pa ka oblije pran poupou a kounye a, pou m ap lage nan latrin ankò. Kounye a m pran sachè a. M lanse nan ravin nan. E gen lè wè pase, yo di li tonbe lakay ou. Lakay m. Wi, kounye a vwazinaj di w di w ap tiye m nan kaka, m vin chache kaka m. Ou di sa? Zo, m twouve w byen frekan. M twouve w byen malonnèt. Pou ka win, pou te ka fè m kalite koulè travay sa. Ou pa gen lòt kote pou jete kaka devan pòt kay la. Menm pik la manke bade wi. Menm pik la manke bade ansanm ak twalèt wi. M twouve w byen derespektan. Ou va chwazi lòt kote pou vin voye sachè kaka devan pòt anm. Non, mwen m pa t ap voye devan pòt anm ankò, e nan ravin nan m voye. Se pou nou fout aprann pa rete pre ravin tou. Bon, mwen m ap, m sot nan mache deja wi. Piman m deja fin achte. Zonyon isi an fin achte. Sitwon m fin achte. Ankò. Chabon m fin achte. Bwa pen fin achte. Tout bagay fin achte, mwen m ap manje. Ebyen si w ap manje, tou manje kaka devan m yon fwa. M p ap deplase kite l non. Tou manje l devan m. M ap. Tonnè kraze m m p ap deplase kite poupou a. Ki moun? W ap ban m poupou m wi. M p ap deplase kite l, w ap tou manje yon fwa. Mwen m ap manje. E m ap manje anmwey! Anmwey! M ap manje. Ou fout ban m poupou m. M ap manje poupou. Mwen w ap ban m poupou m. M ap manje poupou. E m fè, e pase, ban m poupou m. M ap manje poupou a. Tonnè kraze m w ap ban m poupou m. Ansanm ak tout pitan m. Nan ri la fè m kaka tande. M sot nan mache. Fè m kaka tande. Fè m ban m, ou pa ban m kaka. Fè m kaka. M ap Nou fè m kaka. M ap manje pou. M ap manje. Manje, manje la pou mwen. M ap manje. Manje la. Se pou fout tou manje pou mwen. M sot nan mache a wi. M sot nan mache a. E, men, vwazin. Ou kaka kenbe m. Kounye a, m tèlman santi e m pa gen alèz la. M pran nan ri a poupou. Kounye a m poupou nan sachè a pa erè. M ap voye sachè a, n a vin tonbe lakay Previl. Previl non di l ap tiye m nan kaka. Fè l ban m kaka m tande. Fè l ban m kaka. Men kòman w fè voye l tonbe la? Mwen pa lakay m t ap voye non. E nan ravin nan m ap voye. Se pou yo konnen tou pou yo pa rete pre ravin. Men w konnen twalèt nan sachè pa bon. M pa t konnen pati sa. Men fò nou fè l ban m poupou a. Men kote poupou a? Vwazinaj, se fanmi depi m mouri Previl non tchwe m tande. Previl non ki tchwe m non kaka. W ap ban m kaka m. M p ap deplase lè w pa ban m kaka non. E pou sa, poukisa nou vin la? Avoka kaka. Yo vin ede m pran kaka. Non, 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 non. On bèl timoun tankou w. On bèl madanm tankou w. W al chache yo pou vin defann ou. Mwen ki chache moun. M pa chache moun non. Se jis mande m mande. Mande yo tande bri a yo vini. Mwen vini w ap ban m poupou a. Timoun, madam, causer n'est pas pour vous. Pitan m ap lave. Mande kayanm. Tande, tande, klop, bow! Li rele papa, papa, venez voir. Lè m gade, yon sachè twalèt. M pran l, sitwon m deja fin achte. Tout bagay m deja fin achte. W achte lay tou? Zon isi achte. An, w ap bay bay pi mèt epi ti m pi vit. M ap bay pote granmoun nan plen kò, wi. W ap vle pran vin touye m nan kaka. W ap pale bagay pi mèt nan kaka, pi fini ak nèt. W ap bay bagay pi mèt ladan. Men vwazen son erè, silvouplè. Ou ka fon ti eskize nou paske Se mwen menm ki t ap twalèt nan twalèt la ki fè erè a te pase. Ou pa gen anyen w ap di Prefino ankò. Prefino ban m kaka m. Ou pa di anyen ankò non. Prefino ap ban m kaka. Tout ki. Tout ki. M ap fè manje pou nou. Ebyen si w ap manje, kòm ou di w ap manje, manje la. M ap fè manje pou mwen. Manje tout. M ap fè manje w ap manje tout. Nou byen frekan. Ou byen pèmèt. Ou fout frekan tou. Gwo granmoun pou salòp konsa. W ap chache nan kaka. W ap voye nan devan pòt mwen. Devan pòt mwen. Nou byen malonèt. Nou byen malonèt. Pwazen m ba nou. Men ki derespektan sa? M la kanmenm pale m pa ka pale nan telefòn ak ou kesyon de bri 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 m tande n ap pale de watè watè. Sa k gen nan watè sa? E pa watè ye vwazen w kaka, mwen kaka. Bon m ba nou kòman bagay la ye vwazen. Sa k pase? E mwen ki twalèt nan sachè pa erè. Ou konnen m gen twalèt sistematik lakay m. Kounye a la la li li li, lè m fin twalèt nan twalèt la, kounye a m vin nan li ap twalèt, m pa gen chans m gentan twalèt, li te kenbe m. Kounye a m pran twalèt la pou m voye nan ravin nan. De vè nan yo kaka tonbe anwo yo. Kounye a la men li di konsa l ap pran kaka pou l touye l nan kaka. Kòman, kòman de vè nan yo li tonbe sou yo a? Bon kòman nou menm nou ayisyen n ap jwe ak kaka konsa? Li di konsa, e pa jwe m jwe ak li, ye pran m bay pou li kenbe m. Kounye a Prefino di l ap touye m. Mwen ke m mouri tou lè kraze m. M ap fouti tout fanmi an bouk tiye m. Vwazen, vwazen, koze nè pa pou twa. M lakay an m pitan m ap lave. M anndan kay la, m tande pit la di, sachè twalèt tonbe, sachè kaka tonbe, pap, pit la rele, papa, m vin wè. M di pa pwoche, lè m gete, woy! M di konbyen ane moun sa te pran pou l ka manje, pou l sachè, sachè kaka sa. Konbyen ane? Konbyen ane? E pa mwen k fè m al manje, k fè m kwè kaka pa ka plen sachè non. Tande m non, mwen m ap bay soti, tande m non, tande m non. Wi, wi, wi vwazen. Se sèl an Ayiti m wè nou jwe ak kaka konsa. Tout moun dwe gen twalèt lakay nou. Bon, ann ale. Alezi. Ann ale sur le plan sanitè. Wi, sur le plan sanitè. Lè w watè yon sachè, ke w voye l nan yon ravin, ke w voye l sou yon do kay, ke w voye l nenpòt kote ye a, sa i pwopaje maladi. Ou wè kolera, nou tande k pa menm jan la, i pa ale. I pwopaje kolera, i pwopaje yon bann lòt maladi ankò. Pandansetan nou n ap jwe. Sur le plan anviwònmantal, ann wè kisa l bay. Menm watè sa, moun nan pran yi watè, yi mete yi nan yon sachè, yi voye yi nenpòt kote. Kase mete nan men. E pa nenpòt kote m t ap voye yi. M se nan ravin nan m t ap voye yi. E nan ravin nan m t ap lage kaka. E se m te gon pwoblèm ak m te pran kaka m te lage devan pòt li. Pale vwazen. Vwazen, vwazen. Tande m, tande m, tande m pito. Wi, wi. Sur le plan environnemental, wè menm watè sa, yi polye sòl la. Se sa k fè N ap vin rive nan yon tan, w a pral wè kon nou gon bann pwoblèm. I polye lè a. E se sa k ap ban nou mouch, anpil ravèt, anpil rat. K ap al, mouch sa yo, yo gen pou al poze nan pen an nou, nan manje an nou. Epi talè n ap pral tande, bon, se entèl k ap manje nou, poutan se maladi, se vye watè sa yo n ap jwake la k ap sal nou. Sur le plan légal, wè legalman, lalwa pa bay aksè a sa menm bagay moun watè ap pran voye nan ravin, voye sou do kay moun, voye nan lakou moun, sa, yo entèdi sa nèt. Wi, vwazen. Èske n tande? Wi, vwazen. Mistikman tou, bagay sa pa gen jwèt ladan l non men. E mwen e mistik la m pè, pati mistik la li pa lakay menm. Sa vwazen non ban m kaka m. Mistikman, lè yon moun pran watè w ap jwake voye nan lakou a moun voye sou do. Yo ka manje w nan nenpòt ti bagay la wi, paske menm kaka sa ou ka pran yo fè kèk bagay ladan ou mouri. Vwazen, vwazen ou pa, vwazen, vwazen ou pale pou 6 mwa. Ann ale, sur le plan social. Ou pale. W ap pèdi konfyans ou nan sosyete a. Imajine w pou sa acha w voye nan lakou a moun, ou pèdi tout konfyans. Mwen pa kache di w, m pa gen menm respè a pou ou ankò. Konfyans m te gen, ou pèdi l. Vwazen se pa fwèt m bat kaka kanmenm. Erè a deja pase. E konpè mwen, e m mande w padon. M pa fè sa ankò, souple, ban m kaka. Pitanm. Pitanm. Sa m fè ak twalèt la. Pa gen kenn anyen n ap bay. Mesye sa se konsa l ye menm. Tout tan vwazinaj ap plenyen nan zòn nan, se li te konn ap fè sa m pa t janm konnen. Pa gen anyen w ap bay papa. Pitanm di m, pitanm di m pa bay li, mwen ansanm ak li n ap manje li. Bon, nòmalman, ann bat pou n fin ak sa, se vwazinaj nou ye. Tout bagay fin achte, n ap manje li. Tande. M ap remèt kòb ou achte materyo yo, ou mèt ban m li. Ou wè sa w koz? Sur le plan social, se menm bagay sa. W ap pral gen konfli ansanm avèk vwazinaj. E se sa k rive la. Tande non, granparan, granparan, ann fin ak sa, se vwazinaj. Si gen dife lakay, w ap ede l kanmenm, menm se de bokit. Bon, mwen pa bezwen dife pou m voye dlo. M fin achte, wi. Tande, tande. Disèl fin achte. Tande, m konprann ou. Pèsi. Tande. Zonyon sir, sitwon, piman. fin achte pou mwen ansanm ak pitan m nou manje. M konprann ou, men se. N ap chofe koze, eskize mwen. Pou nou manje. N ap chofe koze. Men pè Lalo, ou antò deja, ou antò deja, pè la. Y ap fout fèmen djòl a yo la tou. Y ap fout fèmen djòl a yo la tou. Wi, vwazen. Je l'écoute. M konprann sa k pase a. M konprann. Wi, se pou yon timoun, se yon gwo bout granmoun ki pran yon sachè poupou ladan ki voye. Se pou yon timoun. Men eseye konprann sa. Se vwazinaj, vwazinaj se fanmi. Ou mèt remèt li te tan pou lè i jete. Vwazen fè l montre w kaka pou wè. N ap remèt. Epi se fouye yon twou mete l byen fon wi. Wi, vwazen. Ou pa jwe ak sa non. Oubyen kòm ou di ou gen twalèt, sa depan de ki twalèt ou gen. E twalèt sistematik. Enben fouye yon twou, yon kote fouye yon twou byen fon pou w lage l. Wi. Vwazen. Remèt li pou sa fini. Pa gen pwoblèm. Ou mèt remèt li pou sa fini. Pa gen pwoblèm. Enben m ap tann ou wi, paske m ap pral sòti wi, m ap tann fin remèt li pou m deplase. Lè m ap, pa, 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 ok. M ap, m ap. Bagay timoun w ap fè la menn. Se bagay timoun w ap fè la menn. Se bagay timoun ou fè la. Ou wè men m ap fè yo ba w li la. Men, yo te ka fè dèyè w tounen lanvè nan bagay sa wi menn. Ou pa timoun piti pwason bagay konsa. Vwazen mwen m poko konprann pou m di w mèsi men m ap fè w kado yon dom dlo. Tande m pa nan bagay sa ankò. W ap fouye yon twou, w ap al yon kote w fouye yon twou byen fon pou w mete l. Paske pou l pa polye sòl la. Pou l pa anmède moun, pou l pa mèt gen anpil mouch tout bagay. Ok? Mwen m ap pral ale kòm mwen ye pran pou ou, m ap pral deplase. Pa janm fè yon bagay konsa ankò. Ou pa timoun piti, w ap fè yon bagay sal konsa. Wi vwazen. Bagay sal ou fè la. Vwazen! Men mwen m ap deplase wi. Wi kòm ou vin avè l pa gen pwoblèm. Vin avè l ou remèt li. Mwen m ap deplase paske soti m ap pral soti. Men pa fè bagay konsa ankò tande. Non vwazen, m ap fwote bouch an m pa pou pa janm fè yon bagay konsa. Fè moun vin asiste w la pou bagay watè. Ou mèt vini wi, mwen m deplase yon fwa wi. Ou di m remèt li. Wi remèt li, mwen m deplase. Pran l, pran l, mwen m deplase. Ok? Men kaka w. A gen pwoblèm non gen pwen. Lè m te voye la li pa t dekachte. Woulou dekachte ou voye yo. A gen pwoblèm. Men pito se konsa w ba w ta wè touye m ladan. Malfektè, moun sal, santi ranyon, santi raje. Majò a tankou se pète yo frennen nan kanaval.